Bonswa tout moun, kòman nou ye? M salye nou. Jodi a m vle di yon ti bagay sou kesyon de fanm. M panse ke anpil nan nou dyaspora n ap pati, e gen moun ki fè kòmantè, ki pale de plizyè de bagay, men yo pa pale de fanm. Jodi a m vle di yon ti bagay sou fanm. E m t ap viv Surinam, fò m pa ba n manti, yon nèg k ap viv Surinam difisil pou l gen yon fanm. Paske lè w fèk rive w p ap travay e ti kòb w ap touche a tèlman piti, l ap difisil pou w ta di w pral pran yon fanm peye kay pou li, pou w ap ba l manje. Byen ke bagay yo pa chè, men ti ekonomi w ap fè a l vin pa anpil. M twouve ke anpil nan nou lè n kite peyi nou, nou vwayaje nan yon lòt peyi, nou sibi du fait que nou vwayaje nan yon lòt peyi, nou sibi yon pakèt bagay rasis, e pa ka travay byen, dè pafwa nan peyi nou rive yo, sitou nan vye peyi Amerik di Sid yo, se yon ekip peyi se efò n ap fè, men mwen menm, m santi sa k touche m se dosye fanm nan. Alò m panse gen moun ki pral di m stipid, si lè yon nèg te pati dèyè fanm ou t ale, men ban m di nou, si yon nèg pati ou fè 20 tan, w al dèyè lavi, ou pa janm jwenn lavi. La se pa lavi w al chèche ankò non, kote w ye a e vri w li tou ye. Sa pa gen kesyon de lavi k ap chèche ankò, lè w tou gen vi w la. Depi w kòmanse gen 1 an, 2 zan, 3 zan ap file, la nou pa gen kesyon de lavi ap chèche ankò. Si w pa jwenn sa w t ap chèche, w p ap jwenn li. Kidonk se la w abite, se la k vi w. Ou dwe kòmanse panse. Kidonk m twouve ke anpil nan nou lè n pati, n al Surinam, n al nan yon pakèt vye peyi, nou pase mizè anpil, nou pa ka jwenn fanm, fanm ayisyèn p ap avè nou, paske nou pa gen kòb, oubyen ti kòb n ap touche a tou yo wè l twò piti, lè w ta resi jwenn youn ki ansanm avè w li tèl, bon, ou dèpafwa menm tou pa chèche fanm ayisyèn tou paske w p ap gen kòb pou w ede yo. E fanm lòt nasyon yo konn pa vle pran nou. Men mwen menm, sa ke m twouve nan bagay la, m twouve gen kèk kote lè yon nèg rive, ou jwenn fanm fasil. M toujou di sa, gen nèg ki di manti. Tankou, m ap pran yon egzanp. Lè m rive Brezil, ban m limen limyè a, lè m rive Brezil, m te di ke m t ap viv Surinam, m pa t ka jwenn fanm. M di lè m rive Brezil, m ap nèke rive Surinam, m ap jwenn fanm. Gen anpil nèg k ap di, a manti ou p ap jwenn fanm. Efektivman, m p ap ba n manti. Le menm jou m rive Brezil, le menm jou, pa nan demen non, le menm jou m rive Brezil, mwen te gen posiblite fanm yon nan men m. Kidonk, kòm mwen te fèk rive, fò m te chèche kay pou m te rete, sa koz ke m te pran di tan pou m t al chèche fanm. Men, fò m pa ba n manti, aprè yon semèn fin adapte mwen, jwenn kote pou m rete, bagay, bon, m vin jwenn fanm. Kidonk, fanm nan te vin fasil pou mwen tankou dlo a bwè, m menm rive dòmi a de fanm Brezil. Gen peyi ou rive l fasil pou jwenn fanm, men gen peyi ou rive, monchè, m p ap ba w manti, ou pral nan pwoblèm. Se menm jan la, fò m pa bay manti, m gen yon pakèt tan m ap viv Chili. Non sèlman posibilite fè lajan li difisil, enben posibilite tou, posibilite jwenn fanm nan tou vin pi difisil paske isi a la, moun yo rasis, non sèlman yo rasis, yo di w yo pa pa etranje paske si a etranje, etranje ap kisa, w a byen pase, w a jwenn yon posibilite. Kidonk, mwen menm sa m panse de peyi sa yo, de peyi fanm difisil. E m p ap fè djòlè non, mwen menm gen de peyi m tonbe tankou Etazini, m ap rive menm jou a m ap jwenn fanm rapid. Kidonk m panse ke dyaspora yo sibi anpil pou kesyon dafè fanm nan. E mwen menm, fò m pa ba n manti, gen de peyi monchè, se yon nèg ou vin ladan l. Fanm tankou Surinam, Chili, Ajantin, w ap jwenn yon grenn, w ap jwenn yon grenn, li pa sap. Ou konprann? E tankou Surinam, Chili, kòb ou mèt nan men w, nasyon sa yo menm avè w, yo p ap vle avè w. Ou konprann? M konnen gen nèg ki pral di a Chili, e pa vre, li pa konsa. Monchè, fò m pa ba w manti, w ap jwenn yon pakèt chilyen, menm lè w te gen kòb nan tout fann dan w, li pa bezwen w. Paske w se yon lòt nasyon. Ou pa ras li, li pa bezwen w. Kidonk, peyi sa yo, m santi sa fè m mal anpil lè m rive nan yon peyi, se konsa bagay yo ye, sa k fè m fè ti videyo sa, pou m eksplike anpil moun ki Ayiti, lè dyaspora yo pati, yo pèdi yon pakèt bagay, yo pèdi kilti yo, yo kòmanse bliye yon pakèt bagay, ou pèdi lang ou, non sèlman pafwa w ale ou pa ka travay, dè pafwa tou ou vin nan yon lòt kilti, w ap pran fredi, anplis dosye fanm nan monchè, se yon bagay katastwofik. Nèg la konn pase 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa l fèk rive nan peyi a, menm bonjou fanm pa mande l sa l pot pou vann. Bon lè w pa konn pale lang nan menm ou mouri frèt, e kòmsi w ap viv tankou chen ke yo pa bezwen. Ti videyo m te fè m te trè kontan m te fè ti videyo a. Tchaw!